Monchè, m pase fèt la blanch, man. Pase fèt la blanch, 31 an blanch. Men ane a kòmanse la, m ap pase blanch toujou, man. Chè, m p ap ba w manti, men. Nan moman, men, n ap pale konsa, m pa wè Ricky menm non, misye pa ba nou baz menm non, men. Monchè, pa manti, misye yon fake li ye, nou pa wè l ditou, man. Ah, raz, men. N ap swiv pou nou wè. Ti mesye, sa gen la? Oh, gade misye. Kounye a nou sou nou la, men. E kèk bagay mal nou t ap di sou mwen? Konnen e 3 pa distans. M konnen nou, e defo nou sa. Non, monchè, ki bagay mal sou ou? Nou pa wè w, nou mande pou ou, men. Ah, eskize. Yo pa bagay konsa, monchè. Yo. San koute pawòl ou, papa. Ou konnen kowona nan lari a, e 3 pa distans li ye, fò nou mete mask mesye. Bon, m pa fè stil, men. M ap jwe sipèsta sou moun la, men. Gade misye. E foli sou moun. Foli sou moun ki moute la. 2021 antre. Li antre a nouvo stil. Non, tande. Li souse twòp pye chen. E sa fè l konsa, eh? Mesye, sa k tonbe, pale avè m non. Yo, monchè, ou konnen bagay yo pa bon nan men, non men. Ou konnen se ou menm ki gwo jènjan m kapab di nan baz la la. Pi gwo jènjan e ou menm li ye men. Yo men, moman la m ap pase, m ap pase l raz la nan moman an men. Mesye, mesye, ou menm ki di bay sa? Bro, yo, m kapab di nan baz la, yo pa pran la. Kòman mal pase? M pa konprann. Lajan oubyen fanm? Fanm monchè. Lajan, lajan m ka travay. M fè sa m ka travay, m fè fanm. Fèt la di mal pase. Mal pase, nou pase fèt la blan, 2021 an kòmanse la, e blanch li ye menm. Mesye, nan nou 3 la, e mwen ki pi serye. Wi, m panse sa. Ou pi serye nan ki sans? Nou pa gen pwoblèm fanm, mesye. Nou pa gen pwoblèm fanm. Pou sa nou fè deja, kòk nou ta dwe pa leve. Kòk Sonson, e Sonson ki fè plis mirak la. Menm ou menm monchè. Gad misye, yo, m p ap ba w manti. Wè, wè Ricky k ap ri a la? M p ap ba w manti menn. Wè, si katye a gen 10 fanm, Ricky frape tou le 10. Ah, w ap pale bay pitit. Lòt jou m pran yon nouvèl de misye, yo fè l kouri san pantalon. Non, monchè, a e pa ou menm, ou menm e toutan y ap fè w kouri san pantalon, man. Ah, nèg rete. Mwen, sèl mwen k pa ladann, mwen e ti pèmye papa. Mesye, atansyon. Pandan nou chita la, grenn ki premye pase a pou mwen. M pale nou kare. Yow, Pouki l pa ka pou mwen? M pale nou, oh, kòman pou ou a? Ah, e ou grenn avè l oubyen mwen menm? Grenn ki premye pase a la pou mwen ye, mesye. Nou tande, mesye? Mwen reponn anvan, dezyèm nan pou mwen. Men pa gen cho. Ah, yon sèl bagay, antoulèka, papa. Tout w ap ti sondaj sa, fò w resi chanje l tou. Nou n ap tenis, monchè, ou pa ka di si yon fanm pase la, w ap pran l. Ricky, e pa blaze non sa, yon reyalite li ye vre, Ricky. Pa janm vin nan baz la pou vin yon bon bagay nan pye w menn. E ti chemiz sa. Depi lè grann ou mouri, m konnen l sou. Ey, bon w ap di sa, ki fè ti chat chanje dèy menn? Sa k pase? Sonson, ou wè chanje dèy? E pa sa, e pa manti. On ti fanm li genyen. Ewe, de wè sa, yon nouvo je l wè. Wi, mayo misye. Bon, tande, ban m bon news. Misye gen yon ti fanm li fèk gen baz. Fanm nan di depi misye mache sal menm pou yon segonn nan gade li gen. Sa fè l fè efò konsa. Mesye ann kite kantik ann pran priyè tande. Ann tann sa k ap vini an la epi pou n pase sou. Yo, woy! Men bagay la. Hey, yon ti grenn k ap vin anba a. Oh, gade vre. Oh! Gad on lèzanj. Ban m ale pito, Ricky. Ah, kite misye rele. Sa fè koken, wi? Mèt ale, mèt ale. Non, mwen pou ale. Ale non, frè m. Ou konn sa m di w la. Hey, ti chen, m ba l silvouplè. Ah, met grenn wi, man. Met grenn wi. Bonswa. Kijan w anfòm? Trè byen. Bon, a vrè di, m wè w k ap vin anba a la, so m p ap ba w manti, m vrèman epate paske devan m wè se yon zanj. Tankou w te gen yon misyon espesyal sou latè. Non pa m se Ricky. M tande. Bon. So, sa pa pral fè m timid. Sa pa pral fè m parèt. Kòman m te ka di sa? So, men m ka di sa, ou vrèman bèl. M konn sa deja. E ou konnen ke nan tout gason ki genyen nan zòn nan la, m se yonn nan gason ki ta renmen posede w. Yo voye w? Kòman voye a? Bon mwen son baz. Kòman baz la? So nou ka petèt nan yon baz, nou ka petèt fè yon baz epi nou tout pa gen menm tanperaman non konsa? Se kijan ou ye menm? Ou pa bezwen konn. Men poukisa tout metriz sa yo? Ey mesye, ou te wè m nan wout mwen. Se te yon plezi. Ou ale san w pa ban m lanmen? Oh, pa l te. Mesye, sa k tonbe, sa k tonbe? Monchè, selon jan fanm nan pale a baz, m pa sou kontwòl. Ou pa sou kontwòl? Oh. Nimewo tonbe? Depi m di nou, mesye. Nimewo a tonbe? Nimewo a pa tonbe, men kont Facebook la bay. E vre? Depi kont la bay, monchè, nimewo ap tonbe, monchè. Nimewo ap tonbe kanmenm, monchè. De Facebook la bay. Ou, li gen Instagram tou? M pa konnen, m pa gentan mande l tout bagay sa yo, monchè. E manti w ap pale, non? Sa manti a, men. Misye pa bay manti. Misye pa bay manti. Misye pa gen tanperaman sa. Se m kwè nan ou e ou m te voye m te kite mesye a. Pa fè sa. Yo, m deja bon, wi. Ou bon? Ah, monchè. Bon, apre sa, fò n kòlmate. Misye gen chans. A tout la n a kòlmate. A tout la ti sandal li a la. Ah, li bon. Wè, yo toujou di moun ki sot nan mòn, yo toujou gen chans. Mesye ki fò, menm men yo p ap benyen. Ban mwen ale avè l. Ah, non, non, mwen m te wè la, mesye. Ou te dwe ale deja. M ale, mesye. Ou te dwe ale deja. Li pè chip. Depi w ap di sou li ale, gaye. Yo, an pasan men, ann kraze baz nou men. Ann ale, ann ale men. Pa ret la non men. Ann kraze baz men. Ok, m pral bon sou li. M ap pale avè l, l ap fè estera, e fè sanblan. Nou pa gen kaka konsa. Èske swa l vle oubyen l pa vle. E menm si l pa vle, m ap fòse l. Jan l vle a, m ap pran l konsa. Shit, ban m tann manzè. Fèmen djòl ou la! Ou te byen dous konsa w ap fè kaka, m santi chalè. Fèmen djòl ou wi! Ap fè kaka, dat m ap koze avè w bagay. Ap fè. E pa sa sèlman m ta dwe fizye w nan raje a mèd. Alo? Alo, freo? Wi. Vin kote m, m bezwen anpil. Wi. Sister? Wi. Sister? Men m isi. Sa w gen la? Sa w gen la? Vini, vini, vini. Oh! E mwen, e mwen ap senyen menm. Sa w gen? Kiyès ki fè w sa? Kiyès pale avè m, cheri, pale avè m. Kiyès ki fè w sa? Yon ti gason ki manman m pase. Ou rekonèt li? Non. Ou mèt ann ale, kite sa n ale. Yon ti gason k ap pase w, ni ou pa gen kondisyon a pyès moun. Ou pa, ou si ou pa gen kondisyon a moun. Mezanmi, ou mèt ann ale, ann ale. Ou mèt ann ale. Ann ale. Kite sa, ou mèt ann ale. Yon ti gason k ap pase, ni ou pa manje lajan m tou. Ok, ou mèt ann ale. Kyèt men. Ou wè nèg nan maniga se yon egzanp ki pou trase sou youn men. Sa fè m mal anpil men. On ti fi a on timoun li ye, pou on nèg pa pè pa krent l ap sot fè spò ou chwazi kenbe l pou sakrifye l eta sa, m p ap ka gad sa konsa. Non m p ap ka gade l konsa. M p ap ka gade l konsa. M gon patnè m ki rele Bwasou, bon m eseye bay misye on kòl, m p ap ka gade, m p ap ka gade l konsa. Gon nèg mwen ki rele Bwasou menm, pou m eseye rele misye. Wè gen la Bwasou? Monchè, m bezwen w wi, men. Monchè, m bezwen w pou n diskite yon bagay, men. M konnen ki bon frekan a ti sè m nan, men. M anba sou plas la, men. Pi ba kote nèg yo konn fè spò a, men. M ap ka, ou ka rejwenn mwen, silvouplè. Se enpòtan, enpòtan, men. M bezwen w anpil, baz. Ok, m ap tann ou, men. Nèg la rele m pa konn sa l gen. M al. Sa l gen la menm? Nou pa kwaze pa avan yè non avan. Monchè m wè w rele m la, e sa fè m ap prese pou m vin kote w, m pa konn sa l gen, sa k pase menm? Monchè m gen ti sè m nan men, ou konnen manman m te vin pati a e nou de a l kite nan kay la. Li te sot lekòl, li vin di m l al fè spò, lè l rive, lè l vin tande yon bri, lè m kouri moute, m wè manzè tou wouj, yon vakabon k kenbe l menn. Misye sakrifye tifi a menn. Ou pa konn yon nèg k ka ban m yon solisyon a misye menn. Sa w di m nan man, konsa man? Wi menn, konsa menm. Li di m li pa t ann afè moun, li pa t manje lajan pèsonn. Tèt chaje. Sa w vle fè ak misye menm? A bon, kòm m pa konn fè moun, m p ap tiye men m ta konn fè misye fou pou m trase yon egzanp. Paske nèg isi pa respekte pitit fi moun menm nan bouk la non baz. Monchè bagay yo mabya jan m wè a la. Monchè kòm m gon patnè m yo rele Pè Kannay, misye pa manyen anyen frè m. Misye ap ban m sèvis? Misye ap ba w sèvis. Men konbyen kòb ou estime sa ka koute? Monchè m pa konnen, men l travay apre lajan. Travay apre lajan. Sa w vle, sa w vle fè a men si w vle fè l fou. Enben, ann rive kot misye a men. Monchè, an tou lè ka bon. Pa gen pwoblèm. Oh, baz, lè m di bagay la ban m pwoblèm nan, lè m di bagay la ban m pwoblèm nan, lè m di ban m pwoblèm nan. Ah, m konn sa, m konn sa. Afoutayi! Bila bila! Kongo! Lè mouda fache kote l chita? Atè! Jan yo wè m nan, konsa m danjere. Bilolo! Jan y ap gade m nan, konsa m danjere. Jan yo wè m nan, konsa m danjere. Jan y ap gade m nan, konsa m danjere. Kafou pa manje moun o. Simityè pa manje moun o. Jan yo wè m nan, konsa m danjere. Jan yo wè m nan, konsa m danjere. Jan y ap gade m nan, konsa m danjere. Pè. Pa konn sote. Fò m ta sote, ou genlè envizib, papa. Non, nou pa fè sote. Ba lanmen, ba lanmen. Non, ba lanmen, tankou gason. Sa nou fè? Se pitit gason sa m mennen ba ou, pwoblèm li. Pou pwoblèm li m mennen pitit gason sa ba ou. Pou pwoblèm? Pou pwoblèm li. Depi lè nan peyi a m gentan wè l. Ah, m konn sa, m konn sa, pase tèt ou bon. Men m ta renmen pou rele lwa Agawou mwen evite. Pase nou, Agawou bezwen? Pase nou nan pwoblèm. Depi pitit gason m nan pwoblèm, e mwen k nan pwoblèm. Enben. Pase pwoblèm li. Se Agawou bezwen. Pase chita la. Agawou bezwen. Men bagay sa. Fè tout liminasyon mwen la. Sa tout demann. Ya, fò m bwè mwen menm. Depi mwen, mwen m pa pè anyen, fò m bwè. Gwòg la se pou bwè, se pou viv. W ap pran wi pitit gason m. Ha. Ou mèt bwè, ou pa nan rele anyen. Ap bwè. Derespektan sa fèt la. Fò nou retire l. Pa fè kè w kase non. Non. Ou gen pwoblèm? Mwen vini se yon sè w ki sot lekòl, epi nan yon ti espò, yo fè kòdaj sou li. Wi. Si se pa sa, di se pa sa. Non, se sa, se sa. Paske gwo gate, Se sa. Gwo gate pou pran lajan. Si w vle pran, ou ka lajan. Non, pa gen pwoblèm. Pran kòmand la. Isit nou pa limen balèn, tande? Pa fè kò w kase, mouchwa, mouchwa, bagay, pa fè kò w kase. Kisa w deside? M p ap touye misye. Men m ap fè l fou paske fò m trase yon egzanp nan vi l. Nèg sa yo se djòb yo sa, jwenn pitit fi moun ap sot lekòl, ap sot nan spò, fè kadejak sou yo, bat yo, maltrete yo, epi paran yo kanpe pou bat ou met dèyè. Men pa m sèt fwa si, se sou yon moun pou yo vre pou yo kanpe. Yo pran jwenn pa yo. Daprè mwen misye fou nan lari. Isi a, depi w vin la, pwoblèm ou tou rezoud. Wi. Sèlman, gade, pou fin jwenn sa w bezwen vin fè. Wi. Se kou bann gade. Vye non. Ey, bon manman. Ey, bon papa, non figi nou figi. Ou di se fou bezwen. Wi, fou m bezwen mesye. Twòp jèn fanm gaspiye nan peyi a. Nèg sa yo pran sa kòm abitid. Yo gaspiye pitit moun mal. Se poutèt sa m di w men non kapè a. M di mande pou l rele lwa a Garou pou mwen. M konnen l bon pou sa. Wi. Men balèz. Ale, pa gad dèyè. Lè w rive lakay ou limen. Sou kondisyon. Men ou beni w. Epi aprè ou fin jwenn, w a ban m nouvèl. E lè mwen sa jwenn w lan, li konn sa m ye. Se pa jodi a m ap travay. Ou pa wè yon kou ankò? Mwen prale wi. Ok guys. Ale pa gad dèyè. Salut ma sœur. Oh frè m, sa fè lontan wi. Ah wi, kòman ou ye? Ki pou w vin pase bò isi a? Souvan m pase la, mwen toujou poze la. Bon, pa tèlman souvan non, men tankou m te lakay la, epi lakay la yon ti jan fè cho, m di ke m sòti. Pa sot moman la. Men sa fè lontan m pa wè w, nan ki asanble ou mache kounye a? Pa twò lwen. La devan, wè makèt sa la, pou vire ou fè sa, m panse se la ke li ye. Men èske ou gen pwoblèm anndan avèk kèk moun? Paske poukisa ou chanje lokal? Non, ou konnen depi w ap viv nan yon peyi tou, ou pa stab, ou pa gen kay nan peyi a, se anfème w ap anfème, sa fè ke ou pa gen yon asanble fiks. Kote k pi pre w la, se li ki avantaj ou. Ou pa gen machin pou w ale byen lwen, kote k pi pre w la, e la w ap oblije pase. Mwen konprann, mwen konprann. Men sa fè m plezi, m kontan wè w wi sè m. Mwen menm plis ke mwen. Mèsi sè pa m. Kòman tout bagay ye? Di m sa w fè, ou gen madanm kounya, ou gen pitit? Bon, m toujou selibatè. Ah, va di m, di sa w verite. Mwen di w verite. E fanmi yo, kòman fanmi yo ye? Ok, ok. Bon freo, bon, kòm nou gen lontan nou pa pale, nou pa wè, nou pa twò prese, fon ti chita avè mwen, nou fon ti pale, kisa w panse? Bon, pou byen di, m pa ka ba ou manti, m te vrèman prese sòti la. Ah frè, chita, chita, oh, nou gen pawòl pou nou pale, nou gen lontan nou pa pale konsa, men. M ap fè ti chita avèk ou kanmenm. Nou gen lontan nou pa wè, fò n fè ti pale. Ok, sè pa m. Di m non kounya. Mwen fin fè gwo nèg, men gwosè w. Ki bò sa? Mizè. Ebyen, epi w ap viv, w atann a tout bagay. Di m non, kounya ou fè chwa pa w la kounya? Ah frè, bon. M poko. Rezon k fè m poko fè sa, m fè anpil kalkil. E si n ap gade sa k ap pase nan peyi nou la aktyèlman, sa k ap pase la, pou yon moun ale nan yon relasyon, mande pou reflechi anpil, anpil, anpil. Paske lè ou nan relasyon avèk yon moun ou pataje vi ou, ou panse ke pa gen distenk, nou vin ini, nou vin fè yon sèl. Men relasyon kounye a pa gen sèl ladan l, pa gen yon sèl. Ou wè medam yo ap viktim anpil. Kout kouto, y ap toufe yo, y ap vyole yo. Fèmen djòl ou la! Ou te byen dous konsa w ap fè kaka, m santi chalè. Fèmen djòl ou wi! Ap fè kaka, dat m ap koze avè w bagay. Ap fè. E pa sa sèlman m ta dwe fizye w nan raje a mèd. E yo souvan di w, mabouya fas anba, ou pa konn mal, ou pa konn femèl, ou pa konn bon an vre. Sa fè ke mwen ti jan trè pesimis nan sans sa. Mwen renmen refleksyon anpil wi paske bon, se youn nan rezon tou, menm mwen menm ki se gason mwen pè koutize yon jèn fi nan moman. Vi a vrèman konplike, konplike. Yon ti jèn k ap leve. Bon mwen menm k ap di m ap fè yon ta, m ap analize yon ta de bagay. Men yon ti jèn ki fèk ap vini pou sa k ap pase nan sosyete nou an la a, se grav. Grav, grav, grav. Bon, ou ka jwenn gen ki di w, m pè gason, m pè si, m pè. Mwen renmen refleksyon paske sa w di yè lan se vrèman frape m paske sa vrèman fè aktyalite nan moman. Sa vrèman fè m tris anpil paske bagay yo vrèman grav. Machè sè pa m, bon mwen kontan refleksyon an e se pa nou menm ki mèt tèt nou tou. M panse gon Bondye nan syèl lan, se li menm k ap gade nou, l ap pwoteje nou. Bon. M swete li pran pa nan chwa ke wap fè a pou w pa ta fè yon move chwa, pou demen pa ta pi tris anvi. Bon, se priye, n ap priye, n ap priye Bondye. Byen ke Bib lan di sa w fè se li w wè, n ap priye Bondye epi n ap rete pozitif. Se sa n ap oblije fè paske bagay yo vrèman dejenere nan moman. Woy gade. Sa sa ye la? Gade. Gade, gade, gade. On pakèt moun fou. Gade, gade. Woy. Fò di mwen tè ap vire avè m. Gade, gade, gade. Gade, sa bagay sa ye? Pa kouri dèyè m, kite m, kite m. E ou koz m la? Woy, woy, men l ap pike m wi. Woy, woy. Ou k mete m la, ou k mete m, ou k mete m, ou k mete m la, ou k mete m la. Gade. Ou k mete m la, ou k mete m la, ou k mete m la. Li cho. Li ouvri. Li kale tou wòz. Vini cheri, vini panche cheri. Gade, gade, yon pakèt bann moun fou, gade. Gade, yo fou. Yo fou, wi, man. Yon pakèt bann moun fou, man. Yo fou, man. Yo fou, man. Sa w ap gen itil yon pakèt bann moun fou, man. Gade, man. Pakèt bann moun fou, man. Yo fou, man. Yo fou wi, man. Yon pakèt bann moun fou, man. Yo fou. Yon pakèt bann moun fou, man. Yo fou. Cho, li pou BI. Li cho, li cho, li pou BI. Manje kann kale. Nou pa goute? Li dou wi, li dou wi. Li dou wi, ou pa goute? Ou pa goute? Men manje. Oh. Monchè, pran fò tande frè m. Ou pran fò tande. Pran fò, pran. Manje kann kale. Ou fè kò sou mwen monchè. Gade, gade. Gade bagay moun ap fè nan peyi mesye. Dou wi, li dou wi, li dou wi, li cho, li pou piyay, li dou.